Pou 2 minit. Yeah. Si moun yo poze kounye a, si moun yo vle. Gon mizik anba kanmenm ki pa pwoblèm. Kounye a, Gracia, ban m di w, gon bagay k ap pale la, Brutus fè gwo deklarasyon menn. Ki pozisyon nan nivo sa yo? Yes, ki deklarasyon nan ki deklarasyon? E Brutus gen deklarasyon l fè semèn sa a, e kote ke Brutus di sa k te rive w la ki pa t gen papye Ozetazini se ou ki te koz. What is it, man? Bon, mwen panse, bon, jisteman, m salye nou, e mwen salye tout moun k ap swiv show a, mwen rantre dirèkteman, mwen rantre dirèkteman la, petèt se poutèt sa, petèt ou rele mwen. Poutèt sa, egzakteman. Yeah. Yeah. Epi bon, ou konnen lè dimanch apremidi, lè kon chak dimanch apremidi, timoun bò lakay mwen, nou vini, nou sòti, ou konprann, nou relax ansanm, ou konprann, n ap met yo la. Ou konn se yon timoun mwen ye. Wi. E w ap eskize m paske. Wi, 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 wi. Lè a gentan rive, lè a gentan rive, men, e m ap reponn rapid, fò m di w ke youn nan bagay ki gen, Leroy, mwen kwè ke Zenglen rete pou mwen yon patrimwàn, tankou jan m te di l la. Zenglen rete pou mwen yon gwo bagay. E Zenglen, mwen kwè ke se pa, jan m te di l lòt jou, se pa tout bagay pou sa Zenglen reprezante pou peyi an, pou nou diskite, pou nou pale de yo. Men kanmenm, lè verite a rive pou nou di l, nou pa gen chwa. Ou konprann sa m vle di w lan? Fòk nou di l. Mwen, m panse ke maestro a t ap chache de lòt mo, lòt mo kòmsi m ta di w pou l te anplwaye olye de vag. Paske vag se yon gwo bagay ke maestro a di, maestro Brutus. E m pa kwè ke sa deranje, sa l di a, li pa deranje nan sa, nan respè ke l gen pou mwen. E sa m pral di an tou, li p ap deranje, li p ap deranje anyen nan sa ke m gen ni pou Zenglen, nan respè ke m gen pou Brutus. Men apre 25 an, m p ap ka dakò, m p ap ka aksepte pou Brutus di konsa ke, bon, ou ap chache m la, ou pa fè m, epi se vag. Brutus pa ka fè sa. Petèt Brutus ka bliye ki mo l te vle anplwaye. Misye te ka rele l sakrifis. Ou konprann? Misye te ka rele l sakrifis. Misye te ka rele l lanmou. Misye te ka rele l nayivte. Misye te ka rele l, misye te ka rele l konfyans petèt ke m te fè l. E paske Brutus pa ka pale, Brutus pa ka pale de sa paske Brutus avèk Berlande Georges marye m, Brutus avèk Berlande Georges marye m, yo marye m, lè yo fin marye m, yo marye m avèk yon fi, se lè ke yo pwale nan imigrasyon yo konnen fi a pa amerikèn. Ebyen ti la, si gon moun ki vag la, e pa mwen ki vag. Si Brutus pral marye m, Berlande pral marye m, fò m vag, fò m poze tout, m pa gen pou m poze kesyon. Èske w konprann sa m vle di w la? Èske w konprann? Sa vle di ke m panse ke sa misye di an, jodi an, m p ap aksepte l ni pou fanatik mwen, fanmi m, zanmi m, moun ki pwòch mwen. Dezyèmman tou, Pè Brit ka bliye, Pè Brit ka bliye, se pa yon sèl maryaj. M marye nan fanmi Pè Brit marye m a fanmi l. E pa mwen ki vag. Bèl zen. E m pa ka reziste. Bon, di w konprann sa m vle di w la. Se ou k pa t bon, lòt yo te bon. Pou n mete l chan, e Pè Brit, m panse ke lòt bagay ankò, Pè Brutus konnen ke premye fwa m ap vwayaje, m ap kite Etazini. So, se avèk Pè Brutus. Sa vle di ke se avèk Pè Brutus ke lè gen randevou sa, m chita lakay Pè Brutus, avèk Brutus. M pa konn sonje maestro, m kwè w ap sonje. Lakay ou, bò pisin lakay ou maestro, chita, ou di m konsa ke m fè w konfyans, ou di m fè w konfyans, m mèt ale, m sonje dat sa wi, 9 out, paspò ap vin jwenn mwen Ayiti. M pa vag. Se lanmou, se sakrifis, se angajman ke m te genyen. Se angajman ke m te pran pou Zenglen. Ou konprann sa m vle di w la? Se sakrifis ke m t ap fè. E di m te toujou bliye tèt mwen. E di jodi a m p ap dakò apre 25 an pou di m vag, maestro. M gen fanmi. M panse sa derespektan. Fanmi m. M ap dakò pitit mwen. E pi gwo sikatris mwen jodi a, pi gwo sikatris mwen, pi gwo sousi m, se ke se paske mwen fè yon pakèt tan, pitit mwen ap grandi san mwen. Li pa gen chans kòmsi m ta di w ke mwen menm ke m jwe wòl papa nan vi yo. Èske w konprann sa m vle di w la? Sa, jodi a m pa ka aksepte, m pa ka aksepte, m pa ka aksepte pou di l. Paske se pa yon pwoblèm. Sa m ap di an pa chanje anyen nan sa Zenglen ye pou mwen. Sa m ap di a pa chanje anyen nan sa Brutus ye pou mwen. E Berlande Georges non plis tou, nan Berlande Georges pale a. Men, li rive ke se yon verite. Brutus pale de antesedan ki te genyen. Lè w di antesedan, maestro, sa vle di kisa? Ou di lè yo tcheke non m te gen, lè yo tcheke non m kisa ki te gen? Pa t gen okenn antesedan. Dènyè, tout moun ka tcheke l. antesedan ki te gen Zenglen ankò. Se paske an 2002, lè m ap sòti a Pari, lè m gen pwoblèm a Pari, epi yo jwenn ke an 2000, ke nan èpòt Miami, yo te arete m avèk yon paspò ameriken, pandan m te sot nan toune avèk Zenglen. Antesedan se Zenglen ankò. Ou konprann Maestro Brutus, li pa bon. Ou konnen, menm si n ap granmoun, men m gen fanmi. Aprè 25 an, se pa vag. Pou di konsa ke, menm si w ap chache m pou m al nan yon viza, non, se bon fòk. Non, men, ou pa ka fè l konsa, Maestro. Ou konprann, ou gen dwa ap chache m pou fè nenpòt ki bagay, dayè. M te gen dwa al nan 3 chanm, a nenpòt 12 fanm, men e pa sa k pwoblèm nan. Èske w konprann sa m vle di w nan? Sa pa pwoblèm ditou. Lè w di sa, li pa fè sans. E se ou menm ki konn ban m paspò yo. Ou menm Abelan. Oh! Ou konprann? Ou pa ka fè sa. Se ou ki konn ban m randevou. M pa vag, mwen se Maestro Brutus son raketè. Hein? Maestro Brutus son raketè. M konprann, m konprann, m konprann. M panse sa son bagay. M panse sa son bagay ki, wè. M panse sa son bagay ki enpòtan pou m te klarifye pou maestro a. E m pa kwè ke maestro a, petèt se mo l ap chache, li di vag la, men e pa vag ditou. M pa t vag. M pa t vag menm. M te gen anpil volonte. M te fè anpil sakrifis. Ou konprann sa m vle di w la? So, Zenglen te toujou priyorite m. Ou konprann? E dayè, a 24 an, kisa w pral yon nèg ki antre Ozetazini a 24 an, ou konprann? Li pa gen, li pou kont li. Ou konprann? Fanmi m se te Zenglen. Ou konprann? M pa t gen lòt fanmi. Èske w konprann, Maestro Brutus? Se ou ki te fanmi m menm. Ou konprann? Èdi, m ap repete w ankò, premye maryaj mwen, se ou ki marye m avèk Belann Jòj. Ou konprann? Avèk bon zanmi Belann Jòj. Sa vle di ke, nou, ou konprann, Belann Jòj, fò nou pa fè sa, mesye. Ou konprann? M pa vle, si m pa vle nonmen non moun, men moun nan te marye m avè l la, premye moun nan, ou konnen byen, se moun ki te nan Zenglen, fanmi Zenglen, bon zanmi Belann, m konn nan reyinyon lakay li, nan sizyèm avni, ou sonje Maestro Brutus? Ee, on kout klòch! E ankò m ap repete l ankò, ou marye m ankò anndan lakay ou. Ou konprann? E jodi a ou pa ka di vag. Non, m pa ba n prete chay mwen. M di m vini Ayiti, m di se chwa m, se kwa m. Sa pa anpeche ke sa k rive m ke m gen lanmou pou Zenglen. Sa pa anpeche ke m respekte Maestro Brutus. M pa pran ankenn anyen pèsonèl. Men sepandan, m p ap janm aksepte kèlkeswa nèg nan Zenglen pou di konsa ke m pa t konn stati m, kèlkeswa nèg nan Zenglen pou di konsa ke sa k te rive m, se te vag mwen. Non, e pa vre, e pa vag. Si w bliye mo a, se sakrifis li rele. Ok? Sa m te vle eklèsi. Ok, non men, èske sa k rive a, deklarasyon l fè a, li fè l nan politik pou l defann Zenglen oubyen pou l te rabese w? Alo? Èske sa l fè a, li fè l nan vizyon pou l te rabese w oubyen ou panse pou l te defann Zenglen? M pa kwè sa, m pa kwè sa. Petèt, apre yon pakèt tan, gen de bagay ki ka echape maestro a. Paske se yon kesyon ke yo poze maestro a, yo di l sa k fè Gracia pa t janm te ka. Epi misye pale de pasyans tou. Gracia, ou konn tanperaman misye. E se vre sa misye ap di yo sanble m. Ou konprann sa m vle di w lan? E sa misye di yo sanble m. Ou konprann? Men, vrè verite a, e pa vre maestro. Ou konprann? Sa vle di ke misye pale, ou konprann? M pa kwè l fè l, m pa kwè l fè l pou l deranje m. Ou konprann sa m vle di w lan? Men mwen menm, mwen pa aksepte, mwen pa dakò. Paske mwen pa dakò, m panse ke apre 25 an, m p ap dakò. Jamè. M p ap dakò paske li pa t janm vag, li te kalkile. Se vre pa t gen nèg ki te met, sa k fè m pran chaj mwen. E sa ki fè se chwa m, se kwa m. E sa ki fè m viv avè l. Paske m pa ka di tou pa gen nèg ki te met zam nan tèt mwen. Ou konprann? Men sepandan, m pa t met zam nan tèt mwen, men a 24 an, yon jèn gason, foli. Ou konprann? Foli. Lè m chita nan lakou lakay ou, ou menm, ou marye m jodi, w ap di m vag apre 25 an. M te vag. Li pa fè sans. Li pa fè sans pou fanmi m jodi an. Ou konprann? Li pa fè sans pou zanmi m jodi an. M te vle fanmi m, m te vle zanmi m, m te vle fanmi m k ap gade, zanmi m, fanatik mwen k ap gade. Ou konprann sa m vle di w lan, pitit mwen, ou konprann? Moun ki pwòch mwen. E si m pa t janm vag. Ou konprann? M pa t janm vag. Si m te vag, Zenglen pa t ap kote l te ye a. E se paske m te gen responsablite. Se paske m te gen angajman. Èske w konprann sa m vle di w? E se paske m te gen konfyans tou. E paske m te fè maestro anpil konfyans. Se Ki fè gen de bagay ou te fè. Non, men tout konfyans ou te fè a, se youn nan bagay ki koz ke aktyèlman la ou fè tout sakrifis sa yo. Sa w di? Tout sakrifis sa ou fè yo la, se paske ou te fè yo konfyans. Byen si, byen si, se paske Zenglen se te fanmi m. Zenglen se te fanmi m. Èske w konprann? Sa vle di ke lontan, lè m te fèk kite lekòl a, nèg yo te konn di l nan koulwa, yo te konn ap toujou repete l, ou konprann, fè moun konprann li konsa. Men e pa sa l ye. Non, men èske w pa panse w te twòp pou Zenglen? Hein? Èske w pa panse w te vin twòp pou Zenglen? Èske kisa? Ou pa t panse, ou pa panse ke w te vin twòp, twòp pou Zenglen? Ou te vin twòp pou Zenglen? M pa tande byen. Èske w pa panse ou te vin twòp pou Zenglen? Èske m pa panse? Ou te vin twòp pou Zenglen. Ah! Èske m pa panse m te vin twòp pou Zenglen? Yeah. Bon, sa vle di ke, pa bliye, pa bliye, pa bliye, epòk sa a, se te epòk foli m. Èske w konprann sa m vle di w lan? Sa vle di ke m te toujou pè, m te toujou pè pèdi plas mwen. E dayè m pa t konn bouk Zenglen. Mwen raple maestro sa, m pa t manadjè. M pa t manadjè. Sa vle di e pa mwen ki t ap fè kontra yo. Lè Belin Jòj t ap fè kontra Brutus, yo te konnen m pa t gen papye. Yo te konnen m pa t ka vwayaje. Èske w konprann sa m vle di w la? Ok. E m fè wè dabò pou tèt mwen avan. Ou konprann? Paske tout sa w fè, paske se paske m renmen Gracia dabò ki fè m renmen Zenglen. Ou konprann? Lanmou, se lanmou m gen pou Gracia ke m te gen pou Zenglen. Èske w konprann sa m vle di w la? Se konsa m panse ke m te ka eksprime l, te ka manifeste l. Ou konprann? A chak fwa m devan le fait accompli, a chak fwa m gen konbyen kontra ki vin devan m, a chak fwa ke Zenglen gen pou l vwayaje, e Zenglen konnen m pa gen papye, men yo fè kontra yo kanmenm. Yo fè kontra yo kanmenm, men m pa t vag menm. M pa t vag. Ou konprann? M pa t vag. Okontrè, m te gen anpil pasyon. Ou konprann? M te gen anpil lanmou pou sa m ap fè a. E dayè, e dayè m di l nan dènye mizik ke m chante la, san regrè. Sa di san regrè. San regrè. Tout sa w te fè, ou fè yo san regrè. Hein? Tout sa w te di yo, ou fè yo san regrè. Tout sa w te di yo, ou fè yo san regrè. Tout sa w San regrè. San regrè. Kounye a, ki sa w, ki jan w wè Gracia sou istwa Zenglen pwodiksyon ou menm ki entèprete tout mizik sa yo? Tout moun ap goumen pou yo. Kijan ou wè tèt ou, moun ap goumen pou dwa dotè k ap sou, epi ou menm ou p ap touche anyen tou sou tout it ou chante nan Zenglen? Bon, yeah! Mwen m panse ke alepòk nou t ap fè mizik, m panse ke nou pa t konnen bagay la t ap rive konsa. Nou pa t konnen bagay la t ap rive la. Ou konprann? E epòk mwen menm, m chante 3 albòm nan Zenglen m pa touche. M pa touche, m pa touche, m pa touche, m pa touche, m pa touche yon dola. M pa touche yon dola. Pandansetan, premye albòm Zenglen 5 dwèt, se mwen ki siyen a Lionel. 50-50. Se mwen ki te kòmanse peye studio. Se mwen ki te kòmanse, se mwen ki te kòmanse. Se mwen ki kòmanse peye studio. Se lè bagay la vin yon ti jan difisil, bagay la kòmanse tòf pou mwen. Lè bagay la prale, m vin tcheke Rodney Noël. E nenpòt ki moun, nenpòt ki lè w ka kwaze a Rodney Noël sou plato, ou ka mande l. Sou Biskin nan, nan Sisi Bon, Noël Sisi Bon, m t al tcheke misye. Misye pa t enterese avèk 5 dwèt. Lè misye pa enterese avèk 5 dwèt, aprè lè sa m tcheke Lionel Bieber. Se mwen k al tcheke Lionel Bieber. M fè yon ti Lionel, 50-50, ok, 50-50, misye ap fè depans yo. Aprè depans yo, lè albòm nan sòti, misye ap retire depans li, epi benefis lan, l ap 50-50 pou nou. Dezyèm albòm ankò, idèm. Men sepandan, gen nèg ki te touche mwen, m pa t janm touche mwen. Tankou ki nèg ki nèg ki te touche? Oh, Aris, mande w ki nèg ki te touche. Ki nèg ki te touche, Gracia? A ou di gen nèg ki te touche ou pa t touche. Kiyès ki te touche? A ou di gen nèg ki te touche ou pa t touche. Bon, mwen menm, bon, fò m di w ke, fò m di w, alepòk, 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 lajan, lajan, lajan djaz lan, lajan djaz la pa te enterese mwen. E si m te toujou, m te toujou, m te toujou, m te toujou wè kòmsi Nado rès djaz la. M te toujou konprann ke mwen m gen lòt piwèt. M te toujou, m te toujou gen lòt piwèt pa m. E si, e, de bagay sa, sa, m te toujou konprann ke, e, fò nèg ou fè kòb. Paske, on, djaz la, li pa t mwen menm sèlman, on nèg, m te toujou fò m wè, fò Richie bèl, men. Ou konprann? Fò Richie, fò Richie bèl, fò Nicky bèl. Paske mwen menm, mwen m gen lòt piwèt pa m. Men m panse ke, lè, nan 5 kontinan, lè Maestro Richie, lè misye mande 70 pousan pou albòm nan, mwen di Brutus ba misye tout kòb la, 100 pousan, ba misye tout kòb la nèt. Wow. Tout kòb la. Ou avwe ke se Richie, se Richie ki te touche. Kòb la nèt. Hein? Ou avwe la se Richie ki te touche. E dayè, e dayè, e dayè pa bliye kanmenm, se misye ki t ap konpoze mizik yo. Ou konprann? Se misye ki t ap ekri mizik yo. Men, jodi an, mwen wè sa k ap pase la, jodi an, nou pa t konn se bagay la t ap rive la, e sa k fè m te di, m te di l deja. Se ak konsyans pou nèg yo aji. Èske w konprann? E èske jodi a, ki kondisyon ki te genyen? Pa t gen kondisyon. Jodi a, m panse ke fò Brutus chita, fò Richie chita pou yo gade kesyon an. E menm mwen menm, menm sa w wè m di avèk Brutus lan la jodi a, sa m di a, m fini. Men konsa m ye. On nèg ou di m yon bagay, ou di m yon bagay, m pa renmen l, m kalifye l, m fè w konprann sa w di a souple, epi m fini. Men menm amou, sa vle di ke m pa gen kenn pwoblèm. M pa gen kenn pwoblèm mwen pou m chita avèk Brutus sou kèlkeswa pwojè, pou n fè nenpòt ki bagay pou n avanse. Èske w konprann? Ok, ok, ok. So, kisa w ka di Zenglen nan moman an avèk retou e frero a? Kisa m ka di? De retour frero.